What's up YouTube, nou tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a nou pote pou ou L'épopée de Gilgamesh. L'épopée de Gilgamesh se yon istwa fiktif. Yo te dekouvri li an Mezopotami, ki se aktyèlman Irak, an 1853. Anpil moun te panse ke Bib la se liv ki pi ansyen ke nou te genyen, e ke istwa ke yo ekri yo se yon seri de istwa ki orijinal. Avèk dekouvèt sa yo ki vin fèt, yo vin dekouvri ke otè yo ki ekri Bib la, yo te enspire pa yon seri de istwa fiktif ki te ekri sa gen dè santèn dane, dè milye dane. Epopée de Gilgamesh, li rakonte istwa yon wa, yon tiran, yon mèt peyi, kèk moun konsidere l kòm etan un tiers Dieu et deux tiers homme. Misye te konn bay anpil pwoblèm nan wayòm nan, li se te sèl kòk chante nan wayòm nan, li fè sa l vle, se te yon vanyan gason e ke pa t gen okenn moun nan wayòm nan ki te kapab konpare avèk fòs misye, avèk pouvwa misye. Dye yo deside, yo di konsa, fòk nou ta fè yon rival pou misye, fòk nou ta kreye yon lòt èt, yon lòt moun ki ap gen menm fòs ansanm ak misye, ki ka omwen konbat misye. Kounye a la, yo vin kreye yon nonm ki rele Enkidu. Enkidu leve ansanm avèk bèt sovaj, ansanm avèk bèt ki nan forè a. Enkidu se te yon vanyan gason menm jan avèk Gilgamesh. Yon lè, gen yon chasè ki al lachas epi li wè Enkidu. Li al lachas yon dezyèm fwa, li wè Enkidu. Li al lachas yon twazyèm fwa, li wè Enkidu ankò. Kounye a la, chasè a ale kote papa l, li esplike l bagay la. Li di, papa, mwen rankontre yon moun ki sanble yon vanyan gason menm jan avèk wa nou Gilgamesh. Chak lè m tann pèlen pou bèt yo, misye chire pèlen an, li fè bèt yo soti. Kounye a, papa a di misye konsa, sa pou ta fè, ale kote Gilgamesh, fè l ba w yon pwostitiye, epi lè w pral lachas, ale avèk pwostitiye a, epi lè ou wè Enkidu ap vini, fè pwostitiye a mete l toutouni, epi pou nou kapab sedui misye, pou nou kapab fè misye vini nan vil kote nou ye a. Misye pran konsèy papa l vrèman, li ale kote Gilgamesh. Gilgamesh bay li pwostitiye a, epi lè misye pral lachas, li fè jan yo te di l la. Lè misye wè Enkidu ap vini, li fè pwostitiye a mete l toutouni vrèman, epi pwostitiye a rive sedui Enkidu. Pwostitiye a mande Enkidu pou l kapab fè l al rankontre Gilgamesh. Pwostitiye a di Enkidu konsa, nou gen yon vanyan gason nan vil kote n ap viv la, ki se Ourouk. Donk, m ap mennen w Ourouk pou w kapab rankontre vanyan gason sa ke nou gen an. Kounye a la, Enkidu dakò. Enkidu dakò ke li prale Ourouk, li pral rankontre Gilgamesh. Lè Enkidu rive nan peyi Gilgamesh la, anpil moun te kòmanse ap admire Enkidu pou yo wè jan ke misye se te yon potorik gason, menm jan avèk Gilgamesh. Lè de mesye yo rankontre, Gilgamesh avèk Enkidu, nèg yo mare batay. Len pa ka bat lòt, donk nèg yo oblije ba sa vag, yo bouke, epi nèg yo vin devni de bon zanmi. Kounyela, Gilgamesh mande Enkidu pou yo kapab ale nan yon forè, paske nan forè a, i gen yon èt ki ap veye forè a, ke yo rele Humbaba, e ke misye estime ke fòk li ta tiye Humbaba. Li di Enkidu konsa, si m ale mwen menm sèl, m ka pa rive tiye misye. Men si nou de nou mete fòs nou ansanm, kòm de vanyan gason, n ap rive tiye misye. Kounye a Enkidu dakò, yo ale nan forè a vrèman. Lè yo rive nan forè a vre, yo tann yon pyèj pou Humbaba epi yo tiye Humbaba. Lè nèg yo fin fè sa, nèg yo retounen nan peyi yo ki se Ourouk. Tout moun aklame nèg yo, yo kontan. Epi ou vin genyen pitit yonn nan dye yo ki se Ishtar, se menm non sa ki tradui kòm Estè. Ishtar, lè l wè jan Gilgamesh tiye Humbaba, jan Gilgamesh se yon gwo ewo, kounye a la, li ale kote Gilgamesh, li pwopoze Gilgamesh pou l kapab marye ansanm avè l. Gilgamesh refize. Gilgamesh pa dakò. Paske Gilgamesh estime ke chak moun ke Ishtar renmen ansanm avè l, vi moun sa yo toujou fini mal. Donk li pa ta renmen pou vi l fini mal tou. Li pa aksepte demand la. Lè Ishtar wè sa, Ishtar ki se pitit dye yo, li ale kote paran li, ki se dye yo, epi li esplike l ke li vle pou yo kapab tiye Gilgamesh. Kounye la, li mande sa yo rele yon towo selès, ki se yon gwo bout bèf. Lè paran li wè sa, yo aksepte, yo di, ebyen oke, n ap ba w li. Epi yo ba li towo selès la, li fè towo selès la vini, towo selès la kòmanse ravaje jaden moun yo. Li kòmanse manje tout afè moun yo, li kòmanse vrèman ap ba moun yo pwoblèm nan peyi a. Lè Gilgamèch ansanm avèk Enkidu tande ke towo selès la ap bay pwoblèm nan peyi a, kounye a, nèg yo met ansanm, yo tiye towo selès la. Lè sa, dye yo vin wè ke Gilgamèch ansanm avèk Enkidu, yo vin kòmanse vrèman bay pwoblèm, epi nèg yo deside ke yonn nan nèg sa yo sipoze mouri, e ke yo estime ke se Enkidu ki pou mouri. Enkidu dwe mouri. Sitou se Enkidu ki te tiye towo selès la, ansanm avèk konplisite Gilgamèch. Kounye la, Enkidu vin malad, Enkidu te vin malad trè grav, epi Enkidu vin arive mouri. Lè Enkidu vin mouri, sa te vrèman frape Gilgamèch. E sa vin fè Gilgamèch kòmanse vrèman reflechi. Gilgamèch vin ap panse ke, jan li te panse ke li se te yon nèg ki te vanyan, yon nèg ki pa t pè anyen, e ke li vin wè ke akoz ke Enkidu mouri, donk li panse ke li menm tou, li se yon mòtèl. Donk si Enkidu ka rive mouri, donk yon jou li menm tou li gen pou l mouri. Kòm li te konn tande yo t ap pale de yon moun ki ap viv depi lontan, ki pa janm mouri, ki gen sekrè de lavi etènèl, kounye a li di konsa, oke, m konn sa m pral fè, m pral chèche moun sa pou li ka ban m sekrè a pou m kapab viv pou toutan, li pa janm mouri. Gilgamèch al rankontre yon nèg ki rele Outanapishtim. Lè Gilgamèch rive kote misye, misye di Gilgamèch konsa, se dye yo ki te ba l pouvwa sa pou l kapab viv etènèlman. Se yo ki te bay sekrè de lavi etènèl la. Li esplike Gilgamèch kòman sa te fè rive. Misye di Gilgamèch konsa ke lèzòm te kòmanse vrèman ap miltipliye sou latè, epi yo te vrèman ap fè bri nan tèt dye yo. Dye sa yo pa t renmen moun fè bri nan tèt yo. Gen yonn nan dye yo ki rele Enlil, li te deside pou yo kapab tiye tout moun k ap viv yo avèk yon delij. Men gen yon lòt nan dye yo ki rele Eya, e ke Eya li menm, li te estime ke Outanapishtim se yon moun ki te jis, e ke petèt ke omwen yo te ka epanye misye. Yo pa t bezwen kite misye mouri nan delij la. Eya avèti Outanapishtim ke gen yon delij ki pral vini e ke dye yo pral detwi tout moun. Epi li di misye konsa, fè yon bato, antre ladan l ou menm ansanm avèk fanmi ou, pran yon echantiyon nan tout bèt k ap viv, nan tout plant, tout sa ki gen vi ladan l, rantre avèk yo nan bato a, pou w kapab sove vi w, paske gen yon gwo delij ki pral vini e ke tout moun pral mouri. Epi li di Outanapishtim konsa, si toutfwa pandan w ap fè bato a, yon moun ta mande w poukisa w ap fè gwo bato sa, di moun nan konsa ke Dye yo ta renmen beni moun yo, men akoz ke ou menm ou te fè Dye yon bagay ki mal e ke se ou menm ki pwoblèm nan, donk w ap fè yon bato pou w ka ale lwen dye yo, pou ke yo kapab beni vil la. Misye fè jan Eya te mande l la. Istwa a rakonte ke misye te pran 7 jou pou l te kapab konstwi bato a. Lè misye fin konstwi bato a, li antre nan bato a vrèman, li fèmen pòt li. Epi lapli kòmanse tonbe, delij la vini vrèman, tout moun mouri, eksepte misye avèk fanmiy li, avèk bèt yo ke li te pran, avèk plant ke li te pran yo, ki siviv. Delij la te tèlman gwo ke menm tèt mòn ki pi wo yo te kouvri anba dlo. E lè dye yo wè sa, menm dye yo te vin sezi e yo te regrèt paske yo te fè sa. 7 jou apre, delij la te vin kòmanse bese, bato a al rete sou yon tèt mòn ki rele Mon Nisir. Mon Nisir sa, se yon mòn ke yo konnen sou non Pir Omar Goudron. Li gen yon elevasyon de 9000 pye e li sitiye o nò de Lirak. Lè Outanapishtim wè bato a akoste sou tèt mòn nan, kounye a misye ouvri yon fenèt nan bato ke li te fè a, misye lage yon kolonb, yon pijon. Kolonb la ale, li pa jwenn kote pou l poze, li retounen. Misye lage yon lòt zwazo ankò ki rele yon iwondèl, iwondèl la ale, li pa jwenn kote pou l poze, li retounen. Apre sa, misye lage yon kòbo. Kòbo a ale, kòbo a pa janm tounen. Lè sa, misye vin konnen ke dlo yo bese vrèman e ke misye soti nan lach la. Outanapishtim ofri dye yo yon sakrifis. Lè dye yo pran sant sakrifis la ki t ap moute nan nen yo, kè dye yo te kontan. Yo te santi yo rejwi. Apre sa, dye yo te vin beni Outanapishtim, e ke kòm rekonpans, yo di konsa y ap bay li sekrè lavi etènèl la pou ke misye kapab viv pou toutan. Epi, Outanapishtim di Gilgamèch konsa, Petèt ke si w ta va fè 7 jou san dòmi, petèt ke dye yo te ka bay ou sekrè imòtalite a tou, pou w kapab viv pou toutan. Epi, misye poko menm fin di sa, Dòmi pran Gilgamèch, Gilgamèch dòmi. Gilgamèch fè 7 jou ap dòmi. Sou setyèm jou a, se lè sa Gilgamèch resi leve. Paske trajè kote ke Gilgamèch te soti a pou l te rive jwenn Outanapishtim, se yon trajè ki te long anpil e ke Gilgamèch te fè plizyè jou san dòmi. Lè li rive kote Outanapishtim, li te vrèman fatige e ke misye dòmi vin pran misye. Lè Outanapishtim wè sa, li di, a, misye pa menm ka fè 7 jou san dòmi. Donk, n ap oblije voye misye ale. Epi madanm Outanapishtim di, bon, nou pa ka voye misye ale konsa. Si misye fin fè tout wout sa, li rive jwenn nou, donk m panse fò nou ta bay yon bagay omwen pou konsole l. Epi yo rele Gilgamèch, yo di misye konsa ke gen yon plant pou misye al chache plant sa, paske plant sa li menm li kapab rajeni moun. Epi Gilgamèch pran plant lan, epi Gilgamèch pran wout pou l kapab tounen lakay li. Lè Gilgamèch rive nan mwatye wout, misye santi li te cho anpil, li mete plant lan yon kote epi misye al fè yon ti benyen nan yon rivyè. Pandan Gilgamèch ap benyen, gen yon koulèv ki vini, li manje plant lan. La menm, pandan koulèv la fin manje plant lan, koulèv la, po ki te sou koulèv la tou chanje, koulèv la vin rejèn ankò. Gilgamèch vin reyalize vrèman ke plant sa, se yon plant ki ka rajeni moun. Men malerezman pou Gilgamèch, Gilgamèch pèdi plant lan. Epi, Gilgamèch kontinye wout li, li ale lakay li. Lè Gilgamèch rive, Gilgamèch vin reyalize ke, bon, nou menm lèzòm, nou mòtèl, e ke kantite tan ke nou gen pou nou viv la, li konte. Donk, Gilgamèch vin arive, li aksepte lanmò kòm yon bagay ki natirèl, e ke li konnen ke yon jou ke li gen pou l mouri. Se la ke istwa a fini. Jan ke nou te di w sa deja, istwa Gilgamèch la, se yon istwa fiktif. Se pa yon bagay ki reyèl, se pa yon bagay ki te fèt vre. Istoryen yo estime ke istwa sa a li baze sou yon moun vrèman, yon wa vrèman ki te wa yon zòn ki te rele Ourouk an Mezopotami, ki se Irak, e ke misye te rele Gilgamèch vrèman, e ke atravè misye, yo vin ekri istwa sa a. Kote yo pale de delij ki te fèt la. Ou ka wè ke se yon istwa ki similè avèk istwa ke nou gen nan Jenèz kote y ap pale de Noye ki te genyen yon delij ki te vini, ki te tiye tout moun, e ke ou pral wè ke se menm bagay yo di a te mande pou te fè yon bato e ke misye pran nan bèt ki t ap viv. Lè misye soti nan bato a, li ofri sakrifis. Donk, ou wè ke se prèske menm bagay. Èske nou ka di sa se yon koensidans? Byenke istwa Gilgamèch la avèk istwa Noye a, yo gen ti diferans yo tou. Paske se pa menm ideyoloji a ke yo t ap fè pase, e ke ou pral wè ke nan istwa Gilgamèch la, yo di ke lapli a fè 7 jou ap tonbe, epi tout mòn yo kouvri, epi nan 7 jou, tout dlo gentan seche. Men nan istwa Noye a, ou pral wè ke delij la te pran plis tan. E ou pral wè yon pakèt lòt bagay ke yo di tou, gen yon pakèt lòt ti diferans, men se prèske menm bagay yo. Jodi a, nou pote istwa Gilgamèch la pou ou, se jis pou nou kapab fè w wè ke anpil nan istwa ke yo ekri nan Bib la, se yon seri de istwa ki te konn ap rakonte deja, ke moun yo te konn ap tande deja, e ke moun yo ki t ap ekri Bib la, yo te enspire de istwa sa yo pou yo te kapab fè ideyoloji pa yo pase atravè istwa sa yo. Ke nou pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa. Men pwoblèm nan, se lè w kòmanse di ke se Bondye ki te enspire moun yo pou yo ekri Bib la, e ke tout sa ke moun yo ekri se te de bagay ki te fèt vre. Se lè w kòmanse di ke Bib la se pawòl Bondye e ke li enfayib. Donk la li kòmanse pwoblèm. Paske lè w kòmanse vrèman envestige Bib la, gon pakèt bagay ke w pral kòmanse dekouvri. Donk sa ke m ta swete ke w fè, m ta swete ke w kapab envestige Bib la. E ke sa ke yo di nan Bib la, m ta swete w fè rechèch sou yo epi konpare yo avèk dekouvèt ki fèt yo pou w kapab wè èske yo vre. Anpil moun toujou ap di kòman fè gen anpil liv ki ekri epi pou se Labib moun toujou ap chèche di yon seri de koze sou li. Alò sa pou konprann se ke lòt liv sa yo ke moun yo ekri yo, yo pa di ke yo se pawòl Bondye. Donk nou atann ke yo kapab gen erè nan yo. Yo pa di ke yo enspire de Dye. Pa bliye pou kapab abòne ak chanèl la, like videyo a, kòmante epi pataje videyo a. Nan pwochèn videyo ke n ap gen, n ap kontinye avèk seri ke nou kòmanse sou Jenèz, nou pral li Jenèz chapit 10. Pa janm bliye sa, kesyone tout bagay.